Sa se bradgòch. Bradgòch li menm ki koule antre Delinwa e Kare 3 blòk nan twazyèm seksyon. Bradgòch li koule l ale jis rive nan Laravin di Sid. Se yon bèl dlo, dlo fre. Se bèl dlo, bon bagay, se la moun benyen, vin desann chalè. Se la zannimo nou yo bwè dlo osi. Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl Cheri Peyi a. Jodi a nou vin montre w Bradgòch. Bradgòch, se yon rivyè li menm ki twouve l antre 2 blòk nan twazyèm seksyon, antre blòk A e blòk B. Bradgòch, li separe 2 blòk sa yo. E si n ap gade byen, n ap wè mwen bò kote yon tiyo. Tiyo sa, li sòti nan kanal, anlè Kare, li travèse tout Kare, se li menm ki alimante Delinwa. Men pwoblèm ki vin genyen, tiyo sa li moute mòn. Chak lè gen move tan, chak lè gen deboulman tèren, tiyo a li menm li debwate. Si n ap gade byen, jan tiyo a li menm li debwate. Chak lè tè a desann, li desann avèk tiyo a. Sa vin rann ke moun yo nan difikilte, moun Delinwa, moun Konstan Lawòch, moun Milò, yo vin nan difikilte pou yo jwenn dlo. Se sa ke m vin montre nou. Alò, pou tiyo sa li menm li rive e rekonstwi, pou dlo a rive a destinasyon, fòk ta genyen yon gwo pwojè ki ta pou fèt pou dlo a kapab rive Delinwa. Si n ap gade byen, se anpil mizè timoun yo ap pase, anpil mizè, moun yo sòti trè lwen, monte mòn pou vini chèche dlo. La a nou toujou nan twazyèm seksyon, kote ke nou vin montre w yon min chabon natirèl ki pa eksplwate. Depi lè m leve, mwen toujou jwenn min sa a la a. Chak lè gen deboulman tèren, anpil chabon toujou desann. Lè tè a lave, anpil chabon anba tè a. Sa a se chabon yo. Chabon sa a, li trè, trè bon. Lè ou mete l nan recho, ou limen dife, li fè anpil tan, li trè dire nan dife. Min sa n ap gade la, sou prezidan Preval, gen yon Fransè ki te vini pou l eksplwate l. Men, li te vini san otorizasyon. Li vin nan zòn nan, li mete de moun pou fouye chabon pou li. Epi, li peye yo a yon pri ki trè ba. E chabon sa, li te konn voye yo an Frans pou yo menm pou y al transfòme yo. Lè otorite yo vin dekouvri sa, yo te arive arete fransè sa, men depi lò, min nan rete, li pa eksplwate. Alò, mwen vin montre nou min sa, se richès ke nou genyen ki pa eksplwate. Ayiti gen anpil richès. M ka di, twazyèm seksyon, sitou blòk B nan twazyèm seksyon, li twouve l sou yon min chabon natirèl k ap gaspiye. Nou toujou nan Bradgòch, n ap gade rivyè a la k ap koule. N ap gade dlo a trè bèl. Dlo a pa eksplwate. Dlo a jis pase, li koule, l ale. Men nou pa fè anyen avèk dlo sa apa de lave e benyen. Menm si li desann chalè pou nou, lè gen vakans se la li desann chalè nou. Si n ap gade kouvèti vejetal la. Fò m di nou se yon seksyon ki trè bèl, seksyon an trè rich. Ou menm si ou ta gen chans vini Kanperen, mwen envite w fè yon ti kout pye nan seksyon sa, ou kapab dekouvri tout richès ke Kanperen genyen e tout richès Ayiti genyen.